Èske kamyonèt ke w monte a se yon kretyen ki ap kondwi l? Èske chemiz ki sou ou a se yon kretyen ki fè l oubyen soulye ki nan pye w la? Èske kamera sa a w ap choute videyo a, èske se yon kretyen ki fè l? Pa egzanp, ou konn kijan Jezi te konn abiye, se te ak gwo wòb. Donk, èske tout moun sa yo k ap di, pale de abiman m, pa egzanp, antre gimè, èske yo abiye tankou Jezi? Èske yo konn kijan Jezi te kwafe? Èske yo kwafe konsa? Fè ke se jis de choz, Jezi Kris ta sipoze modèl la, m panse ke majorite moun, si se moun ki te nan plas Jezi a, yo t ap, majorite kretyen de nos jours, yo t ap kriye, krisifye l, krisifye l, ba nou Barabas pito. Bonsoir à l'Oeuvre TV et E-Media. Mwen vrèman kontan kab la jodi ansanm avèk nou pou pase bèl moman sa. Mwen trè byen par favè Senyè a, kòman ou ye? En fait, faut dire que lakay se toujou lakay. E youn nan bagay ki enteresan e ki toujou fè batman kè plizyè, se lè y ap retounen lakay. Kèlkeswa jan sa ye, osito ke w ap retounen lakay, w ap toujou kontan e ke w ap toujou an jwa. Donk, se sa ke mwen pataje toutalafwa. Mwen toujou kontan lè m ap tounen lakay. E gen bagay ki deranje, byen si, sitou wè kòm peyi ap degrade de jou an jou. Men sa ki fè jwa kè mwen, se wè ke li gen de jèn ki toujou gen espwa, li gen de talan ki toujou ap grandi. E nou kwè bòn men Senyè a ankò pou yon Ayiti ki meyè. Nou pa sèlman reve l, men nou panse ansanm n ap travay pou nou rann li vin meyè. Salib Lira se yon homme de Dieu, yon homme de prière, yon homme de consécration. Salib Lira tout à la fois, se yon pèsòn ki vrèman bay li nan aprantisaj, nan ansèyman de la parole. Se poutèt sa m pran tan m salye kominote Rasapa, men bien sûr, mon père spirituel, l'apôtre et prophète Flavio Agénor Paul, ki pran tan l ansenye m e bati m pou m ka vin tounen vrè panse Bondye sur la terre des hommes. Anfèt, mwen se moun sa ki pase tan nan meditasyon. W ap wè souvan m gen yon liv ki rele 365 méditations pain du ciel ke m toujou ap li, ki aprann mwen vin meyè pèsòn. Anfèt, mwen se yon òm marye, donk lè konsa mwen ap jere fanmi, lè m pa gen pwojektè a sou mwen. E mwen se yon antreprenè, donk mwen ap jere biznis de partout. Pa egzanp, Shine Art, école de musique, e lòt biznis ke mwen genyen. E tout à la fois, e mwen se yon pèsòn ki vrèman renmen pase tan pou ede moun. Donk lè pwojektè a pa sou mwen, mwen souvan ap ede yon pakèt lòt moun. Wè, men byen si, li gen plizyè choz ki mete ansanm pou kreye pèsonaj sa ke w ap gade a. Men avan tou, fò konprann ke youn nan fondman pèsonaj la, se apèl li, e se konnen sous li, e se de la tout lòt karakteristik yo pral manifeste. Anfèt, wi, li gen anpil eprèv, li gen moman de rire, men osi li gen moman de plè. Car li di sa nan la Bib, un temps pour chaque chose. Fè ke li gen de seri de moman ke ou konn menm anvi dekouraje, men a chak fwa ou sonje kiyès ou ye, kiyès ki te rele w, kisa w ap fè, kijan w dwe fè l, e kisa w reprezante non sèlman pou wayòm nan, men pou jenerasyon an, ou pa gen chwa ke avanse. Anfèt, menm sa li pran anpil konesans, paske se pa paske w fè yon bagay ki fè w aple pou fè l. Paske gen anpil moun ki gen apèl manke, e gen anpil moun tou ki pa tande apèl lan ditou. Anfèt, la première des choses, se lenstriksyon, se ansenye ke yo ansenye w, e se pa ansèyman ou vin vrèman kab pozisyone w e konn kiyès ou ye. Paske ou p ap janm kab anfante oubyen epouze panse Bondye pou w akonpli volonte l sur la terre des hommes si w pa genyen yon ansenyan sakrifikatè ki montre w les choses spirituelles. Mwen panse premyèman, ban m di pito, mwen konnen premyèman kiyès mwen ye pa ansèyman, e se sa ki te vin di m konsa, ok, men ki fwi ke m ap pote pa rapò avèk semans ke mwen ye a. Fè ke li te pran m anpil tan, paske avan, fòk mwen di w klèman ke papa m te vle ke mwen vin tounen yon medsen. Se sa ki te plan avan. Jiskaske mwen vin dekouvri ke mwen se yon mizisyen, yon amoureux de la musique. Mwen, tout sa m ap fè, li tourne autour de la musique. E evidans la te vin frape pòt kay chak moun lakay mwen. Remonte ankò kiryozite yo pou yo te aprann plis de mwen e wè ke bon, se, y a pas le choix. Lui là, il a un appel pour la musique. Il doit être un chantre pour le Seigneur. Donc, c'était ça l'affaire. À un certain moment de la durée, tout sa m ap fè, yo voye m nan lekòl, fè yon lòt bagay, tout sa m ap fè, se mizik. Tout kote yo voye m al fè yon lòt trik, mwen fè mizik nan plas li. Donk, evidans lan, li te vin frape nan kiryozite chak moun e mennen yo a konprann ke mwen pa sa yo anvi m ye, men mwen te gentan gon semans o preyalab ki mennen m a manifeste sa ke mwen dwe ye. Ben vwala, se ankò sa. Mwen menm, mwen te toujou konnen ke mwen dwe sa. Mwen te toujou konnen ke mwen dwe yon aktè. E mwen te toujou konnen ke mwen dwe yon mizisyen. Paske sa k ap koule nan venn mwen, on dirè ke se sa. Depi lè m tou piti. Dayè, m t ap fè yon yon seri de choz ke paran m pa t konprann. Yo di, oh, kote m tande bagay sa, kòman m fè fè yo? M ap pale w de varyasyon, de refinements, de choz ki pa t menm frekan nan peryòd ke mwen te piti. Men mwen te fè yo kanmenm san tande yo. Pou montre w ke se yon semans ki te anndan m, ke yo menm yo pa t menm ka konprann. Sa raple mwen kòman Mari e Jozèf te etone tande kesyon ke Jezi t ap poze a prèt yo nan tanp lan. Fè ke se yon imaj parèy, se yon chema parèy. Fè ke, ben wi, men m te santi sa anndan m, byen ke m pa t ka eksprime l jiskaske mwen vin gen ase konesans pou m konprann ke, ok, sa se la mwen dwe ale, se sa mwen dwe fè. Vwala, se sa. La première des choses, fòk moun nan konprann kisa ki varyasyon avan ke li pale de monotoni. Car monotoni se lè w ap repete yon menm bagay, se lè w gen menm chema nan chak sekans lan. Èske se sa? M pa sûr ke se sa. Donk la ou pa ka pale de monotoni. E varyasyon se de nòt ki ajoute ki pa t o preyalab nan melodi orijinal la. Fè ke m pa kwè ke tout moun ap jis fè varyasyon tout au long d'un mizik pou yo ekate yo totalman de melodi orijinal la. Car san melodi orijinal la, pèsonn p ap janm ka konn mizik la. Sinon, moun nan ap jis aprann yon varyasyon. M panse l ta plis yon lekòl de varyasyon olye ke moun nan tande e konprann yon mizik. Fè ke m panse ke gen de konesans ke moun nan dwe genyen avan ke li avanse avèk yon seri de choz pou li menm ki sou yon baz fòmèl oubyen ki fè sans. Temwanye, byen sûr, se premye albòm mwen, men mizik ki pale de temwanye a pa premyè mizik mwen, anfèt. M kab pale de premyè mizik mwen ki soti depi 10 an, ki se Kris nan bak mwen. Kris nan bak mwen, m pa pè anyen. Kris nan bak mwen, m pa pè anyen. Kris nan bak mwen, m pa pè anyen. Donk, se te sa. Anfèt, m panse w gen yon ide de li. Donk, sa gen anviwon 10 an. Fè ke, m panse ke plizyè te dekouvri m ladan l, plizyè tande l, yo pa konnen si se mwen ki t ap chante l, paske pa t ko vrèman gen yon vizaj sou son an. Men, temwanye, li vin mete yon evidans, li vin montre ke, ok, nou te bezwen sa, e nou jwenn sa nan tan sa. Donk, fo pale tout alafwa de Jouk Mwen Menm Tou, ki soti nan menm jou avèk Temwanye, e ki fè otan de siksè ansanm avèk li. Donk, mizik sa yo vin konfime ankò sa ke mwen te ye depi avan menm ke mwen te sòti Kris nan bak mwen, m pa pè anyen. De jour en jour, li gen des choses k ap vini. Nan Jérémie 29, verset 11, la Bible dit, Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Donc, un homme sans projet, c'est un homme sans Dieu. Parce que c'est Dieu qui l'a dit. Il a dit, Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Ça veut dire que li gen bagay ke Bondye gen plan pou fè. Fè ke mwen kwè tout à la fois que, étant qu'un homme de Dieu, mwen dwe gen pwojè. Mwen dwe gen des choses ke m ap akonpli an akò avèk pwojè ke Bondye gentan gen pou mwen an. Fè ke la, sa w te tande deja, se te sa ke m te fè nan tan ke m te dwe fè l la. Men sa w pral tande yo, se sa ke mwen pral akouche nan tan ke mwen dwe fè yo a. Donk, se sûr ke nou gen yon albòm k ap soti nan mwa, nan ane sa. Byen sûr, m p ap bay mwa a. E li gen lòt albòm k ap soti tou. Non sèlman albòm pa m, men albòm moun ke Salil Production siyen yo, byen sûr. Ok, fòk mwen di w ke mwen pa janm ekri mizik. Mwen se yon moun ki flow aprè tan de priyè, tan de jèn, e sitou tan d'enseignement par mon père spirituel, le prophète et apôtre Flavio Agénor Paul. Il faut savoir que à chaque fois ke mwen tande ansèyman yo, à chaque fois ke mwen nan tan de jèn ou nan tan de priyè, li tankou gen yon seri de bagay ki ap telechaje nan lespri mwen. E a chak fwa enstrimantal yo fèt, se sa k fè mizik mwen yo fèt rapid. Moun pa vrèman ka konprann, paske mwen tande avan mwen konstwi. Se ke gen de son mwen tande yo avan, epi mwen ale fè yo. Se sa k fè yo fèt rapid, rapid, rapid. Ou konn wè mwen live, mwen fè 1 èdtan epi yon mizik fèt. Pa vre? Sa vle di ke se pa yon bagay ke m twò fè sur le coup, men li gen kèlke pa ke mwen te ale tande deja e mwen jis vini emèt sa ke deja mwen te gentan tande. Fè ke, pou mizik mwen yo, mwen atache avèk tout paske chak soti nan yon moman d'intimité. E yon moman d'intimité avèk Bondye, ou pa ka di menm mwen te pi bagay ou pa, paske tout moman sa yo depi w nan prezans Bondye, yo just extraordinaire. Faut dire que dans toute ma famille, il y a que ça. En fait, papa mwen avèk manman mwen, m panse yo te rankontre nan yon kad mizikal. Yo te konn ap mache chante nan jèn. Voilà. Selon istwa ke mwen tande, e mwen gen tout sè m yo ki chante trè byen. Très bien, je dis bien très bien. Apa Sabine Lira, bon, ki se pepit la, bien sûr. Men lòt medam sè m yo chante trè byen. Voilà, se sa. Pi, jan m di w la, papa m te konn jwe akòdeyon, te nan gwoup, e mache chante tout kote. E voilà, se te sa. Donk, mwen beni bèl non Senyè a paske mwen ne nan fanmi sa, paske m si ke li jwe yon gwo patisyon nan pèsòn ke mwen ye. Bon, il faut savoir que mwen menm, mwen pote son syèl la. Se sa k fè mwen toujou di mwen pa chache son lari a, paske mwen deja pote son syèl la. Sa vle di ke lè w pote son syèl la, èske w wè kote syèl la kòmanse e kote l fini? Ce qui signifie que toutotan w poko ka jwenn bout syèl la, ou p ap jwenn bout kote mizik mwen yo kab ale. Donk, mizik ke Senyè a enspire mwen pou latè. Fè ke mwen pa janm etone lè mwen tande yon lòt nasyon ki pa pale kreyòl ap chante mizik menm ki menm an kreyòl. Mwen pa menm etone lè m ap gade pa egzanp des commentaires sur YouTube qui dit konsa ke je ne comprends pas la langue, mais je sens quelque chose, il y a un effet au son de ta voix. Ce qui signifie que je sais très bien celui qui m'a envoyé et je sais très bien kisa ke mwen pote. L'onction qui réside en moi, se pa yon onksyon ki jis fè yon nasyonalite oubyen whatever, men se yon onksyon pour le monde. Fè ke wi, mizik mwen yo touche plizyè kontinan, plizyè pèsòn ki pa senpleman ayisyen, e mwen beni bèl non Senyè a. E byen si, vizyon an e menm misyon an, se sa. Donk mwen non sèlman kontan, fyè, e m ap kontinye jiskaske vrèman tout mond lan chante non sèlman kreyòl men chante Jezi. En fait, il faut dire que des fois, li plis saj ke yon moun fèmen bouch li olye li jis di n'importe quoi. Le pourquoi? Paske dèfwa, si ou pa pale, omwen yo pa p wè ki nivo inyorans ou. Men lè w pale epi w di des choses konsa, ou bay moun nan posibilite pou li kalifye w de sa ke ou ye oubyen sanble a. Paske onètman, si se pou jan m bouje ou di ke m pa sanble kretyen, kijan yon kretyen dwe bouje? E si se sou jan m abiye ou di mwen pa kretyen, èske m abiye nan yon sòt ke mwen ou wè tout kò m, ou wè tout bagay, oubyen paske m pa janm wè m abiye bizar mwen menm? E oubyen koup de cheve m, èske sa ta sipoze sijè? Non, m panse ke sa ki ta sipoze pi enpòtan, se pale de Jezi, olye de pale de yon pakèt fitilite ki p ap mennen moun a anyen, okontrè, ki ap kreye yon seri de diskisyon ke nou pa bezwen, yon seri de diskisyon ki pa tounen otou de sa nou ta dwe fokis sou li, ki se wayòm nan. Anfèt, m pa gen pwoblèm avèk pozisyon oubyen konpreyansyon yon moun. Men dèfwa, tu te dis, mais les gens, ils font que la tradition, pas de l'évangile. Et la Bible dit clairement, mon peuple meurt faute de connaissance. Il faut savoir tout à la fois que anpil fwa, se pa lè de je w fèmen ou mouri, men nivo inyorans ou, se nivo lanmò w. Paske lè yon moun gen konesans, ou pa di bagay sa yo. Paske ou konnen trè byen. Pa egzanp, ou konn kijan Jezi te konn abiye, se te ak gwo wòb. Donk, èske tout moun sa yo k ap di, pale de abiman m, pa egzanp, antre gimè, èske yo abiye tankou Jezi? Èske yo konn kijan Jezi te kwafe? Èske yo kwafe konsa? Fè ke se jis de choz, Jezi Kris ta sipoze modèl la, m panse ke majorite moun, si se moun ki te nan plas Jezi a, yo t ap, majorite kretyen de nos jours, yo t ap kriye, krisifye l, krisifye l, ba nou Barabas pito. Men se te jis, antre gimè, anfèt. Voilà. J'ai pas d'explication, j'ai juste à faire le point sur l'affaire. Eben wi, bien sûr, se toujou menm tip d'inyorans yo ki ale nan menm sans la tout à la fois. Parce qu'il faut savoir que, par exemple, nenpòt sa ke w pral fè an Ayiti la, je te pose la question, èske nan biwo ke w pral swa achte l oubyen fè l la, èske se yon kretyen ki ladan l? Èske kamyonèt ke w monte a se yon kretyen ki ap kondwi l? Èske chemiz ki sou ou a se yon kretyen ki fè l oubyen soulye ki nan pye w la? Èske kamera sa a w ap choute videyo a, èske se yon kretyen ki fè l? Sa vle di ke ou pa ta sipoze achte nan men moun ki pa kretyen. M panse ke legzanp la byen klè dan la Bib. Menm Jezi Kris, lè li ap pale avèk fanm de movèz vi a, moun yo di, men non, li pa ta sipoze ap pale ansanm avèk li. Lè li ap pale avèk Zache, yo wè sa move. Men ban m di w yon bagay, li pa bay a tout moun pou pale avèk tout moun, paske fòk ou gen sajès. E nivo pwoksimite w, se nivo ke w kab evanjelize. Si w se yon kretyen ki rete anndan legliz la, m pa kwè ke w fè pati de moun Labib di, allez partout et faites des disciples, paske se anndan legliz la w rete. Men, si w se yon kretyen ki konsekan e ki konnen kiyès ou ye, kisa w dwe fè, m panse ke ou sipoze leve pye w pou w pa di alelouya sèlman anndan legliz la, men pou w mache de manyè estratejik avèk konesans, vrè konesans pawòl la, pou evanjelize e mennen wayòm nan ganye plis olye de pèdi plis. Ok, nòmalman, fòk ou toujou konnen ke ou kab, ou dwe rete pwofesyonèl nan kad pwofesyonèl. Ok, ou kab menm evanjelize pwofesyonèlman. E sa li pran anpil sajès. Paske sinon, ou pral jis di yon moun Jezi renmen l, li tande sa maten, midi, swa. M pa kwè se sa l bezwen kounye a pou l konnen Jezi. Li bezwen pa yon pawòl, men li bezwen de fè. Paske ou kab kretyen san ou pa menm pale yon kote, tout moun di kèt, lui, il est différent. Il porte quelque chose de différent. Ou kab mennen yon moun a konnen Bondye san w pa t janm te pale di Jezi renmen l. Sa ke mwen fè, souvan. Donk mwen panse ke mwen pa, jan w poze kesyon an, se pa ke m di m evanjelize moun nan nan fason ke petèt ou te kab atann nan. Men gon konpòteman ke mwen genyen, gon atitid ke mwen genyen, gon karaktè ke mwen genyen, gon jan ke mwen sèvi. On dirait que se Jezi ki t ap sèvi. Wè, mwen panse klèman wi. Ou kab aprann a devenir. Paske lafè se jis aprantisaj. Depi ou kab pale, ou gen yon vwa, li kab soti, jan m ap fè la, ou kab chante. Ou gen dwa pa toujou kab chante tankou tèl ou tèl pèsòn. Men wi, yo kab chante. Se aprann yo aprann sa. Èske yon moun ka leve yon bon jou, l di l pral aprann kondi? Wi. Si yon moun ka di ke l pral aprann vin tounen, pa egzanp, yon medsen, yon enjenyè? Wi. Donk, se aprantisaj. E, byen si, li gen pwosesis. Byen si, li gen moman de dekourajman. Men èske l kapab? Wi. Mwen panse ke yon kretyen, premyèman, non sèlman se yon sèvitè, men se yon limyè. Lè m pale de limyè, mwen pale de yon pèsòn ki sipoze devan. Malerezman, kretyen yo tèlman mal ansenye. Malerezman. Yo pa fè sa yo dwe fè, jan yo dwe fè l. Paske pou yo menm, gen de seri de bagay depi w antre ladan l, ou se dyab la. Men kretyen yo, si w ap byen gade kretyen yo, se yo menm ki ta sipoze enfliyanse tout sfè, tout domèn. Imajine w ou kreye pou domine. Domine kisa? Domine lakay ou? Legliz la? Oubyen domine lemond? Men pou w domine lemond, se pa sèlman nan yon domèn, se nan tout domèn. Mwen panse yon kretyen se yon moun ki ta sipoze pi byen edike, pi byen, gen meyè enfòmasyon, e yon moun ki kapab enfliyanse nan pi wo nivo ke posib. Paske pou domine, pou domine, fòk ou se yon moun premyèman ki konprann ke ou kreye pou sa, pou resevwa ansèyman pou sa, e pou pran pozisyon pou sa. Vwala, se sa. M panse an Ayiti, Ayisyen kretyen ta sipoze moun ki premye aji kote yo dwe aji, jan yo dwe aji, enfliyanse e fè sa ki dwe fèt pou mennen peyi a vin meyè. Peyi a p ap meyè sèlman avèk alelouya. Peyi a ap meyè avèk men. Men. Dayè, avan menm ke w pale w di w se kretyen pou al di yon moun se kretyen, fò yo wè ke w se yon moun ki renmen lè anviwònman meyè. Renmen wè lè tout bagay ap mache byen. Paske Labib di, Bondye pa yon Dye de dezòd, men se yon Dye de pè. Tout kote w wè dezòd ap renye, pè pa la, ou gentan konprann ke gon nivo de Dye, si m ka prete mo a pou m di konsa, ki pa la. Donk, kretyen yo, mwen kwè ke kretyen yo fondamantalman ta sipoze moun ki jere nan nivo imen peyi a. Men byen si, jounen jodi a, legliz la, legliz yo pa ansenye moun yo. Legliz pa ansenye moun. Aktyèlman la, si w di yon moun ke li te wè yon zonbi yè swa oubyen yon demon te manifeste sou yon moun, tout moun ap kwè. Men si w di yon moun, menm yon kretyen, ke w te wè yon zanj, l ap doute a yon tèl pwen ke l te ka di w konsa w te twò byen manje yè swa. Sa vle di ke kretyen yo pa ansenye sou wayòm nan, yo pa konn anyen de Jezi. Menm Jezi y ap priye maten, midi, swa, yo pa konn kòman li ye, yo pa konn kijan pou yo priye l, e yo pa menm konn anyen de wayòm nan. Yo pa menm konnen. M panse ke 99 pousan kretyen, si m mande yo èske yo wè yon zanj deja, y ap di m non. Si m mande yo konbyen kategori zanj ki egziste, yo p ap konnen. Si m mande yo, ok, kòman syèl la reprezante nan Labib, yo p ap konnen. Si m mande yo yon vèsè biblik, y ap ban mwen l. Men si m mande yo pwofondè revelasyon Sentespri, Lespri a, otravè de vèsè a, yo pa konnen. Lè w al legliz la, jodi a yo preche joumou, demen yo preche patat, aprè demen yo preche sab, lòt demen yo preche wòch, aprè demen malerezman yo preche mango. Donk moun yo vin gon bouyi vide. Yo pa gen ansèyman de manyè estratejik ki pèmèt ke yo soti de 0 jiska 100. Se jis de moun ki vini, ki di w sa yo panse ou sa yo konprann ou tradui fransè an kreyòl, la plupart des fois. Nou bezwen de vrè òm de Dye, tankou Proton Flavio Agénor Paul. Nou bezwen de moun ki vrèman k ap ansenye legliz la, pou yo vin tounen vrè pitit Bondye pa manifestasyon, nati, karaktè e kapasite. Ben, se opinyon pa yo, men èske se vrè? Non. Parce que comment tu peux être un père si tu n'avais pas eu un père avant? Qui t'a engendré? Qui t'a enseigné à être un père? Pwofèt nan Labib, yo te ansenye pa yon pi gran pase yo, yon pwofèt. Li gen yon pè ki te anjandre moun nan. Pa egzanp, nou pran Eli, Elize. Pa vre? Ou konn istwa sa trè byen. Men si ou pa gen yon mantò, ok, kijan ou pral fè gen tout sa? Ban m di w, Bondye toujou itilize yon moun. Legzanp la nè byen klè, Bondye bezwen sove lemond, kisa l fè? Li itilize Jezi sou fòm moun. Chak sa Bondye bezwen fè sou tè a, pou lèzòm, pou tè a, li itilize yon moun. Donk, ou pa ka di m konsa, yon bon maten leve, ou konprann tout Labib, san pèsonn pa t janm ansenye w, ou di w gen Lesentespri. Ok, si w gen Lesentespri konsa, e pou w montre m kisa ke w fè Paske Jezi pou kont tèt pa l, li te gen des evidans ki akonpanye pawòl ke l t ap ansenye yo. Ki evidans pa w? Si w vin avèk devan m avèk pawòl san evidans, m ap di w non. Car levanjil se yon pwisans. Si ou gen pawòl san pwisans, ou poko kapab di m ke w ap fè levanjil. Mwen se yon pèsòn ki un peu bizarre. Sa vle di ke dèfwa mwen vin avèk des rythmes ki pa t la avan. Pa egzanp, lè m vin a temwanye, m pa kwè nan kominote nou an te gen stil la avan, pa vre? E menm pawòl yo pa t vrèman konn di byen. Oubyen te ka konn di, oubyen te ka pa t konn di. Whatever. So, mwen se youn nan pèsòn ki pote nouvote. Nouvote. La Bible dit, il y a rien de nouveau sous le soleil. Men li byen di, li di sous le soleil. Men nou menm nou an Christ, nou au-dessus du soleil, dans les lieux élevés. Nou pi wo ke solèy la. Donk nou gen nouvo pou chak bagay, nan chak tan e nan chak okazyon. Mwen genyen byen sûr. Mwen pap ka site non yo kounya paske sa m pral site non yo se des artistes ki pral choke w paske se petèt des artistes ki pa twò koni men mwen sûr ke yo pote mouvman syèl la tout bon. Mwen pa tande nenpòt mizik jis paske l bèl. Mwen pa tande nenpòt mizik jis paske li, non. Men mwen gen de seri de mizik mwen tande. Paske se mizik sa yo ki fè m, ki mennen m sou jenou m ankò a chak fwa. Ki fè ke m ap ka pase dèzè nan priyè san kanpe. Donk wi, mwen gen de atis ki enspire m. Men se pa de atis ki enspire m pou m tande yo pou m al fè mizik. Men se de atis mwen renmen tande paske lè m tande l li fè m rekonekte ankò e k ap pase plis ke dèzè nan lapriyè. M ap kite Salomon li rasale l kòm eritaj. Kisa m vle di pa la? Ou p ap janm kab plis ke sa w konnen ni bay plis ke sa w genyen. Fè ke sa nou wè de mwen jodi a, se jis yon debi de mwen menm. M panse ke m gen anpil bagay pou m ofri e kite sur la terre des hommes avan ke mwen kite la terre des hommes. Fè ke sa m ap kite yo, se mwen menm ankò m ap kite. Se sa m genyen e sa m ye. Ok, anfèt, mwen vle di a chak pèsòn ki ap swiv mwen, ki ap tande m, mwen renmen w, mwen salye w, e mwen deklare ke bòn men Senyè a li sou ou o non de Jezi. Kèlkeswa pwoblèm ke w ap mennen nan sezon an, li p ap janm pi gran ke Bondye. Pa di Bondye, men gwosè pwoblèm ou an, men di pwoblèm ou an pito, men gwosè Bondye w la. Sitiyasyon p ap janm ka defini w. Ou pa egal a pase w. Bondye li gen plan e pwojè pou ou. E youn nan bagay ke m sur, se ke sa Bondye gen pou yo, se yo menm ki meyè. Fè ke pa janm bliye sous ou. Ou ka gen tout, tout bagay. Si w pa gen Jezi, ou pa gen anyen. Men si w gen Jezi, menm si w pa gen anyen, ou gen tout bagay paske li se le tout en tout. Sitiyasyon peyi a pa fè de ou menm sa w ye a, non. Menm si tout bagay alanvè, menm si tout bagay tèt anba, si gen yon moun k ap reyisi, se ou menm li ye. Paske Bondye se la l pi fò. Se kote ki pi fèb yo, kote moun yo pi imilye yo, kote ki plis gen pwoblèm yo, se la l pi fò. Donk, si w wè w nan yon moman ki difisil, kite Bondye manifeste fòs li nan ou. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou chak like, pou chak kòmantè. Mèsi pou jan nou ede m grandi e tounen sa m ye jodi a. E m sur ke m ap vin plis demen paske n ap kontinye. Pil love, ke Bondye beni nou.